chaje pa kanpe. Se ak pawòl sa n ap di w jodi an se mèkredi 19 avril 2023, se dènye bilten an ki antre lakay ou. Nan mikwo a se zanmi w Angeline Michel. Jij Wilner Morin tande pandan jounen mèkredi 19 avril 2023 direktris CASH asistans sosyal la, madam Edwine Tonton pandan plis pase 3 zèdtan. Madanm nan ap gen pou li tounen nan tribinal la ankò madi k ap 25 avril 2023. Jij la pran desizyon sa akoz anpil kout bal ki t ap tire nan Meyòt ak tout zòn ki tou pre yo. Atake jounen mèkredi 19 avril 2023, popilasyon Sous Mat la ki chita kò li nan komin Kabarè. Pandan atak sila, bandi yo te tou pwofite tire sou kwis yon fanm nan, yon polisye soti blese anba bal, plizyè moun nan popilasyon an blese. Gwo sitiyasyon panik nan zòn Meyòt, Peguy-Ville ak prèske tout zòn ki tou pre yo. Nan mitan jounen an, paran elèv t ap kouri nan tout sans. Tout biznis te oblije fèmen pòt yo pou yo pa t viktim anba bal. Imigrasyon Gonayiv la, Antoine Fleurimond, ke bandi te kidnape jounen madi 18 avril 2023, jwenn liberasyon li nan mwens ke 24 è. Poko gen okenn detay sou liberasyon sa. Gouvènman dominiken an bay ajan imigrasyon li yo lòd, depi yo ta kwaze sou wout yo 39 ayisyen ki nan lis Luis Abinader te mete deyò jou ki te dimanch 16 avril 2023 pou arete yo epi voye yo tounen nan peyi yo. Gouvènman defakto a mete yon sit pou moun kapab fè demand paspò yo, se nan gwo goumen pou yon moun rive fè foto paspò yo. Moun sa yo denonse gouvènman ki pa inosan nan sa k ap fèt yo. Moun yo denonse ajan imigrasyon yo k ap mande pou yon gwo sòm lajan pou kapab fè foto yo e lè yo vin pran li yo mande pou yo peye ankò. Òganizasyon fanm nan lakou peyi Dayiti pami yo COFEL k ap sipòte Ketly Julien pou reprezante yo nan KEP a denonse nan yon nòt pou laprès jounen dimanch 16 avril 2023 Patricia Saint Jean k ap fè tantativ pou mete Miralda Jameau ki se fanm André Michel. Lapolis anonse yo mete anba kòd jounen samdi 15 avril 2023 Désilien Souffrant, mesye sa ki genyen 46 lane sou tèt li jwenn arestasyon li paske li kidnape pwòp tèt li pou li te ka pran lajan sou patwon li, selon sa lapolis fè konnen. Se tout moun ki t ap swiv nou pandan n ap di pa bliye abòne avèk nou sou Facebook, YouTube, Twitter epi pataje avèk fanmi w, zanmi w. E ou ka rele nou nan nimewo sa yo, 36 23 44 04 40 90 57 87.